Bonjou Nova. Oh, pa di way. Sa k ap fèt, cheri? Cheri, pou byen di w m anfòm wi. Oh, kòman? Mwen la, piti. W ap fè bèl moun. Non. Kòman aktivite w ye? Tout bagay trè byen wi. Monchè, lakay ou m ta prale la wi. Yon pwoblèm mwen genyen, m panse se sèl ou menm ki ka ede m nan pwoblèm nan. M panse ke si m frape pòt ou, ou p ap refize m. Monchè, an palan de sa, yon ti kòb mwen bezwen prete nan men w wi. Èske li ou disponib pou w ka prete m kòb sa? M panse ke aprè m ap ka reba ou l. Kòman sa ye? Ou konnen pa di way, pwoblèm ou se pwoblèm mwen. Depi toujou nou pase anpil gwo karyè ansanm. Ou konnen, depi ou gen pwoblèm, m ap jere w. M gon ti monnen la, men l pa anpil kanmenm. M ap prete w li, men pa dire avè l. Ou konnen kòman vi a ye, se brase n ap brase. E kòb, e ti kòb biznis mwen li ye. Degaje w nan 15 jou pou ta wè si w ta ban mwen l. Bon, pa gen pwoblèm non. M ap fè sa. Avan lè sa m ap gentan ba ou. Sa, ou konnen se yon ti pwoblèm mwen genyen, m bezwen rezoud li. M ap gentan ba ou l avan tout lè sa. Ou kapab ban mwen l, pa gen pwoblèm. Ou kapab. Kòm li pa anpil, m ap prete w li kanmenm. Pa gen pwoblèm. Monchè, m panse si m pa t genyen w, oubyen nou, pwoblèm sa t ap fini avè m wi, men Bondye fè gras, mwen rankontre avè w la. E paske Bondye te mete w sou wout mwen, mwen remèsye w anpil, m felisite w anpil. M rete kwè ke m ap gentan fè w jwenn li avan lè a tande cheri. Ou konnen pa di way. Depi lontan nou se zanmi, nou te konn jere. Nan pwoblèm pa w la, fò m ede w tou. Paske w konnen vi a e konsa l ye. Bagay serye wi, bèl timoun ou ye, w ap fè bèl demwazèl, bagay serye. Non. Antouka, m kontan wè w wi. Dakò. Enben oke. Enben pridans. Ou menm tou. Dakò. Sista, depi talè m pa tande w, ou pa rive kote m nan menm wout la. Sa w ap fè la? M wè w rive kote m nan menm. Sa w ap gade la? Yon ti seri m ap gad la. Seri, ban m gade m wè ki seri w ap gade la. Oh, jodi pa demen. Wi. Bagay serye nèt wi. Ebyen ok m ap vini. Ebyen kote w pral la? Kote w ap rive la? M ap rive deyò a. M wè w pa fè anyen pou manje, ou pa fè anyen pou mwen jodi a, w pa zanmi? Non, m gentan manje wi. Ou gentan manje, e mwen, ou pa fè anyen pou mwen non. Ah, ou pa t di m fè, m pa fè. E fò m di w fè pou w fè. Ah, ok. Mèsi mwen. Wi ok, m ap vini tande. Wi, n a wè talè. Wi ok, m ap vini. Pa fè dezòd non. Non, m p ap fè. Dakò sista. Bon. Ki kote l ale la? Li jis di m li pati, li pa menm di m ki kote l ale, li vire. Humm, se sa. Sa kap di la menm? Ah, ou konnen m poze la, boss. Depi lè m te ba w zye m, m pa t wè. Ah, m wè w pa t pa ban m goud menm. Bon, m te kite yon mesaj pou ou paske m panse konnen depi w wè mesaj la w ap vin kote m kanmenm. M wè w vini. Nou chita menm pou n pale. Ebyen Ricky di m non menn, kòman bagay yo te pase? Paske m te ba w regle yon misyon mwen, m wè w pa t ko pot repons ban mwen, esplike m non menn. Bòs la, ou te ban m regle yon misyon pou ou, men w pa t janm di m anyen ankò menm non. Bòs la, pou m byen di w misyon an te sitèlman byen pase, m pa ka esplike w, tèlman bagay sa te rèd. E bòs la, pou m byen di w, m sitèlman dechaje nan tèt misye, menm jwenn yo pa jwenn figi misye, e kò l yo antere. Bon, daprè jan w esplike m la menn, ou se yon nèg so, Fò m dabò regle anpil bagay mwen. E m pa konnen èske w ap kapab ou menm sèl paske bagay yo ap anpil menm. Paske mwen menm, m ap depanse baz. Mwen kote m di la, m pa nwi pou m depanse kèlkeswa konbyen lajan ou te mande m nan pou m ba ou l. Men depi ou ban m travay mwen menm, e sa l ye a. Men sa, pou m byen di w, ou wè mwen menm, m te deside mwen pou te tire misye a menm. Men, m gon lòt kwat avè m. E li menm ki te dechaje nan tèt misye. Yo, wè kwat sa, manzè pi rèd kon chen anraje. E l ap vide katouch sou li, li pa gad dèyè menm. E tout bagay te akonpli. E m pa kache di w, si m gon misyon m ap ranpli e manzè m ap bay ranpli li menm. Yo menm, wè jan w di an, mwen tande w e m bezwen yon moun konsa. Paske gen anpil misyon ke m ap bezwen akonpli la. Nan sa m di w la, kòm m gentan gen ou deja, jis lòt moun yo e ou menm k ap ka ban mwen yo tou atravè de ou menm. M p ap ba w manti, kèlkeswa kantite lajan w mande m nan m ka ba w l. M kwè w konn sa deja. Men bòs la, m byen kontan w di m sa. Sa vle di nan moman la w ap tou ban m rès la. Ya, m pa nwi non. Rès la, m te tou kenbe rès kòb la pou ou. Men kòm ou vini ou tou di m ou fè misyon an, mwen, m ap jere w li avan w ale menm. Men ti dam nan w di m ou gen avè w la tou, kòman w ap fè pou w ka fè m jwenn manzè menm? Si jis pou prezante m manzè, m pa konnen kòman w ap fè. Paske gen kèk misyon m ap bezwen ki pou akonpli e fanm m ap ka voye. Ou konn sa m di w la? Ay gen kèk nèg, nèg sa yo, jis pou rive sou yo, ou konn son fanm pou voye. Men jis m pa nwi, m ap lage tout bagay nan men w, men ou menm w ap fè manzè ban m travay. Ou konn sa m di w la? Bòs la, depi wè m di w. Mwen depi m konnen yon moun kapab, bòs la e li menm m ap ba ou. E depi wè m di w m prefere yon moun, bòs la se ke se yon moun ki ka travay. E m pa kache di w tou. Bòs la, son fanm m pap janm ka lage vay ki vay konsa non. Son moun se sou kontwòl mwen l ap toujou ka ye. Paske manzè ranpli misyon l twò byen. E bòs la m pap ba w manti. E dèyè rès kòb la m vin la paske misyon an fin akonpli. Paske li menm tou l te bezwen kòb. Alo? Bonswa Stacy. Kòman w ye? Mwen byen. Kòman, ou pa pot kòb moun yo ban mwen? M te gentan di w ki kòb li ye, ou kenbe kòb la nan men w. Ebyen sa w konnen, ebyen m panse sou sa wi. M gen kèk moun ki dwe m kòb ki poko ban m kòb yo. Men an palan de sa, e soti m ta pral soti la wi. M ap tou pwofite fè sa paske m potko fèmen, m ap tou fèmen m soti paske m gon kòb yon moun dwe m. Jodi a kanmenm fò m jwenn kòb la nan men l. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen dakò, m ap fè sa. Jodi a, m ap panse pou ou. Jodi a dènye jou pou pa di yo al ban m kòb sa. Moun, li pa travay kredi. Se lajan nan men l fè l. E paske se mwen menm ki fè l tire l san l poko jwenn yon goud. Sa fè m ap di w sa, bòs la, nenpòt fason e kòb la ap ban mwen, m ka bay manzè epi m ka prezante w manzè tou. Sa tou fasil m fè pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non menn. Men kòm ou di m ou fè bagay yo konsa menn, èske ou pa gen yon baz menm? Tankou la, ou jis poze w pou kont ou avèk yon moun ansanm avè w. Ou pa gen yon baz kòmsi kèk moun avè w nan baz la, ou menm sèl? Bòs la, m se yon moun ki pè trèt. Yon sèl patnè m gen avè m la. Se rele Chifonnen. Avèk manzè m ap pale w de li a la. Men manzè pa t ansanm avè m. Men m fenk ap fonksyone a manzè. E mwen manzè trè id nan sans la. Men manzè trè inove frè. Sa vle di li ka fè tout bagay yo men. E manzè gen gran may. E sa fè mwen m jis pran pa avè l. Pase mwen m pè trèt. Pase depi yon moun e trèt ou ye, depi ou pa gentan fè m ap tiye w avan. E m pa yon moun ki pran konsa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non menn. M ap jere w. Men m ta swete ke youn nan moun ou gen avè w yo pa rive trèt ou paske gen anpil misyon pou al akonpli baz paske w ap gen lajan nan men w. A ou konnen depi w avè m menn w ap gen lajan nan men w. Jis fò w konn de ki jan de moun tou w ap pran pa. Bòs la, mwen, wè mwen menm bòs la. E pa lajan an ki enterese m non. Men mwen menm se sa m ap fè a ki enterese m. Paske mwen m s on moun, depi avèk san m annafè frè e san k ap koule. S on bagay konsa m ye. Depi misyon an la pou fèt, mwen menm misyon an ap ranpli. M pa bezwen konn anyen bòs la. Wè kòb la m vin mande w la m pa t ap menm enterese de sa. Se paske ti manzè ap mande m li fò m ba li l paske ou konnen depi moun nan te gentan fre men l nan san, fò l touche pou sa. Konnen menn m te mache ak kòb so m pral jere lajan la patnè m Kantite kòb ou vle a, jis m ap. Ou pa di m konbyen m te rete non, m bliye konbyen m te ba ou wi menn. Bon sa w ret 15 000 dola ou bay wi. 15 000 dola pou m ba w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm menn. Jis bagay sa mwen menn, jis ou konnen w ap pran sa, mwen bagay sa. Ok? Pa gen pwoblèm non bòs la. Epi nenpòt sa w gen an mèt tcheke m. Bòs la, ban m byen di w. Wè mwen m gen de misyon m ap fè m p ap menm fè yo pou kòb pou ou. Paske mwen se yon bon nèg ou ye. Wè sa m di w la? Sa vle di mwen m ap travay pou ou nòmal. Vle di si ti manzè a ou ka jere ti manzè ou kòb paske ou gentan konnen depi moun nan sa, ele m ede li l viv. Wè sa m di w la? Sa vle di ou gen dwa jere l, epi tout bagay ap mache. Men pou mwen ou pa bezwen pè tande bòs la. Ok. Men fò m di w bagay, wè mwen menm, m pa janm manje lajan m mal. Ok. So, si mwen yon moun manje lajan m mal, sa vle di e ou k ap wè l. Wè sa m di w la, e ou k ap wè l. Mwen menm m p ap parèt sou ou konsa m di w ban m lajan m. Ou konprann sa m di w la? M p ap parèt devan w pou m di w ban m lajan m. Men lajan e ou k konnen ki fason w ap bay li. Sa vle di, tout bagay nan men w depi w di m se fini. Yeah. Pa gen pwoblèm bòs la. Kòm ou te di m ou gentan ban m lajan m bòs la, nenpòt fason li ye, bòs la, tout misyon m ap ranpli yo pou ou. E m p ap ka rete non, ou konnen m pa ka ret nan lari, fò m rive a lari de lòt bagay bòs la. Ebyen ok man. Ebyen, respè wi bòs la. Yeah, pa gen pwoblèm non, so. Ebyen ok, m deja di w sa deja. E tout misyon yo m tou prè m akonpli yo pou ou wi. Ebyen ok. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Ebyen ok. W a tcheke m man, paske m pa ta. Ebyen, bòs la ban m di w, ou konn nimewo m w ap call mwen ok? Yeah. Epi tout bagay ap deja nan men w. E ou m te vin tann la menm. Bay sistèm nan pa t menm konn kote m te ye. Ebyen ok frè. Kèt mesye, depi avanyè m ap rele Chayou m pa ka jwenn li. M pa konn sa k pase, si telefòn li gen pwoblèm, oubyen telefòn li gate tou sa. Depi avanyè m ap tasone avè l men m pa janm ka jwenn li. M pa konn sa m dwe fè non apa. Manzè envite m nan yon pwogram men m ap plede rele l m pa janm ka jwenn li menm. Bon, m pa panse se Matilda ka ban mwen menm. Antouka, m pa konn rezon an non men.